Medam, mesye, kòman nou ye? Ou sou chanèl pa w la, Ricky M357 TV. An nou tande ansanm jounen mardi 19 novanm 2024 sa. Ebyen, Jeff Canaan k ap pale ki kote l jwenn zam, kiyès ki konn ba l zam, kòman l fè antre nan bandi. Kòman ke tout sa arive la pou nou tande kòman peyi Dayiti se peyi pouri. E ankò jodi a nèg yo pran bra kale nan Petyonvil. Ban m kite w. Ban m kite w gade sa. Ban m kite w gade sa pito. Twòp pale. Nèg politik ki dirèk, ki entèlokitè w te konn genyen ou menm? Bon, tout moun te konnen nèg ki te politik ki te konn ap fè nou konnen bagay ka dosye avni nou. Moïse Jean Charles, e lòt ti tonton kout la ankò, gwo machwè laj lan. E nèg sa yo ki t ap di nou barikad e avni nou li ye, n ap jwenn yon solisyon avèk barikad la. Yo fè nou konnen tout zam legal. Nou ka itilize zam, nou ka itilize tout bagay pou yo atenn objektif yo, yo atenn jounen jodi an la. Ok. Kounya, lè barikad kòmanse mete, mwen sonje te gon epòk Laplèn nan te yon ti jan bare nèt, tout bò Natcom nan e dan Bon Repo, m sonje te gen de gwo barikad nan zòn sa a. E nan ki moman kounya ou pral di tèt ou, monchè, fò m chanje bagay yo? Oubyen, kesyon m nan dirèk, ki pral premye ane oubyen premyè sikonstans ou pral kòmanse manyen on zam? Kisa k te fè sa e nan ki peryòd? Ya, tout lè nou nan mouvman barikad lan, nou te gentan genyen 2 bout manch ki vin jwenn nou, ok, m panse nou tout moun konnen politik Ayiti kòman li ye. E se avèk bout manch sa yo tou nou menm nou konn ap bloke lari fè yon seri de bagay, nèg yo te fè nou kwè avèk pouvwa yo genyen, barikad sa yo k nan men nou avni nou li gon pakèt bagay nou ka atenn yo kòm objektif nou demen. Men se tout apri aprè, nèg yo pral vini avèk yon patnè k rele Valès ki te nan meri Kwadèboukè an, ki vin ap koupe tèt moun Kanaran 50, mete tout popilasyon Kanaran 50 la deyò. Kote Leta li menm te vin pa t ka reponn avèk moun sa yo. Ou la? N ap koute w. Ya, lè sa te gen Rony Colin ki te majistra Kwadèboukè. Valès se nan meri Kwadèboukè. Lè Valès vin ap tiye moun nan 50, tout moun 50 nèt vin ap dòmi devan komisarya nan 2 a. Nou menm kòm jèn kounye a la, sa k vin ap pase a, li vin pa pote nou byen. Nou pa ka ap gade silans yon bagay grav konsa, paske n ap viv nan zòn nan e la n rete. Depi 12 janvye kay nou kraze, la yo lage nou. Oke? Lajan ki te vini pou konstwi la, m panse, ou menm tou ou konnen l, nèg yo pran lajan sa yo gagote, pa gen anyen k janm fèt la. Lè lapolis li menm di moun yo, m panse, lè sa Rony Colin vini, li di popilasyon an, l ap bay chak moun 2000 dola pou y al peye kay nan zòn Bon Repo, pou yo kite 50, lè Valès ap tiye moun yo. Nou menm kòm jèn nan zòn nan, ki te mete avèk popilasyon an, nou te trake Valès, Valès kouri l met tèt li 70. Men pa bliye, Leta ayisyen jwèt sa yo l jwe. Lè ke w met tèt avèk kèlke moun, ou trake yon nèg ki pa t bon, ke yo pa t ka reponn avè l, yo ba w plas li. Yo mete l nan plas Valès. Kounye a la, ki sa w panse li te ka fè? Yo ba w plas la oubyen ou pran l otomatikman? Non, tande, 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 tande. Nenpòt moun Kanara ki vle rele nan emisyon an la, li ka vin demanti m. Batay, deklare batay ak zam Kanaran, se popilasyon Kanaran menm ki te kanpe avè m pou m fè l. Non, non, gade, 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 on moman, nou toujou nan Valès la. Lè pa egzanp nou met Valès deyò, oke, nou met Valès deyò. Kounye a, otomatikman, ou vin pran plas Valès la. Non, e pa konsa. Fè m konprann ni mye, fè m konprann ni, fè m konprann ni. Non, non, tande, tande, tande. Lè nou mete Valès deyò, m te toujou still rete taksi moto. Nou vin genyen Dye Dezilyo ki arete dènyeman an la, ki te vin nan tèt Kanaran 50. Ok. Ok? Nèg sa yo misyon yo pou Kanaran 2, se te vin bloke dal moun, bloke sòl moun, bloke tè moun, vann yo depi moun nan pa dakò, yo egzekite moun nan. Ok. Menm nou menm ankò avèk popilasyon an, rekanpe ankò, nou leve kont sistèm sa. Se la m pral pran plas sa yo ban mwen an. Apre Dezilyo. Men la kesyon sa ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Premye zam ou genyen an, e ou k achte l oubyen on moun ki ba ou l? Ah monchè, on taksi moto m ye. Kote m pral jwenn kòb m achte zam? Ki bò yo vann zam Ayiti? Menm lè m ta reponn ou on kesyon konsa, ou t ap devni yon konseye mwen monchè. Enben kounye a ban m poze w kesyon. E sa k fè m mande w wi, premye zam ou genyen an, se on moun ki lonje l pou ou oubyen se ou menm ki te deside achte l? Ou wè la, non moun nan pa enterese m. Reponn kesyon sa pou mwen konsa. Èske se yon moun ki ba ou l, ki di w men kenbe sa nan men w, oubyen se ou menm ki deside achte l pou pwoteje tèt ou? Ya, yon moun ki ban mwen l, yon moun ki ban mwen l, yon moun ki ban mwen l. Moun ki ba ou l la, l egziste toujou? Chalmas! Ah, ou te tou ap poze m kesyon sou moun ki ban mwen l lan wi. M pa site non l non, tande, tande, tande. M pa site non l non. Mwen mande w, èske moun sa ki ba ou l lan, l egziste toujou? Wi, l egziste toujou. Ok. Lè, wè, lè, lè nèg yo di y ap mennen yon batay la, m sèten, lè goumen an rive nan nivo l rive an, m gen enpresyon w pral kesyone nèg ki te lonje zam ba ou a. Pou di misye, ou sonje ou ki te ban m premye zam mwen. Sa, sa posib. Bon, e toutan, e toutan, e toutan nou menm, kòm ti jèn nan katye popilè yo n ap denonse nèg sa yo, pa janm gen okenn swivi, pa janm gen anyen k fèt. Ok? Sof ke tout moun itilize pwoblèm pa nou an pou yo fè bonè yo nan peyi an. Ok, trè byen. Tout moun, tout moun nèt. Bon, m pral eksplike nou trè rapidman. Jeff eksplike la, li bay on endis ki ekstrèmeman enpòtan. Misye di w ke nan chak tèt kafou, e nou tout remake l, chak tèt kafou toujou gen yon stasyon moto. Sa vle di premye kontak nèg la pral pran an, se avèk nèg moto a l ap pran l oubyen aksyonè ki pi aksyonè nan zòn nan. E sa ka rive ke, sa vle di tout nèg yo e konsa yo fè l. Depi nèg la bezwen fè yon pwono politik, l al nan yon kafou, premye nèg moto li yo reprezante. E konsa nèg yo itilize. Jeff di men ki jan l te ye, men ki premye kontak yo te fè ansanm avèk li, e men premye wout li pral kòmanse pran pou l antre nan politik ki pral vire bagay yo. E l presize konba l t ap fè a, se te konba kont Jovenel Moïse, piske yo te di l ke men sa pou l fè, eksetera. Sa vle di ke se premye goumen. E l sot di premye zam ke l genyen an, se yon moun ki ba li l, e jiskaprezan l di moun sa toujou la. Antouka, nan Petyonvil, plis pase 30 jèn gason pèdi lavi yo, ki se bandi, kote ke nou te konnen chèf Babekyou te fè konnen ke li pral enstale bandi nan Pèleren, nan Petyonvil. Ebyen pèp la pat gade sa konsa, pèp la te arive mete dife sou 30 bandi e lapolis te akonpanye pèp la. E medam mesye, bagay la rive nan yon etap kote ke peyi Dayiti bezwen, m pa ka di chanjman, paske nou pa o bò de chanjman. Peyi Dayiti bezwen kèlke men de fè pou ke li arive soti nan sa li ye la. W ap gade jounen jodi an, peyi an pa gen kote w ye ou an sekirite ladan l vre. Afè bandi pral enstale bandi kòm si se te yon KEP, kote ke ou jwenn timoun, granmoun, se dlo nan je, mare senti. Yon peyi konsa pa prale kenn kote, mesye. Antretan, se konsa bagay la te ye, kote ke bal t ap chante, moun t ap mouri. Men jodi a la, lapolis resi fè yon kou. Nou swete ke sa va chanje. Antretan, ban m kite w gade imaj pou w kapab wè kòman sa te ye. Se te zanmi w, Ricky M 357. Hey! Bwa mare! Viv ansanm pran kou. Nèg yo t ap debake nan Petyonvil ak plizyè kamyon chaje bandi pou y al plase yo nan Petyonvil ak anwo Dèlma. Enben, popilasyon ak lapolis, mezanmi, bagay anpil. Plis ke 30 nèg ak zam pase anba flanm dife, popilasyon an fache. Humm! Bwa mare. Ou sonje? Babekyou ak yon pakèt lòt chèf te pwomèt ke y ap monte Petyonvil, y ap monte Tomasen pou y al plase bandi yo. Enben, popilasyon yo menm ak lapolis ki te sou brenzeng yo di sa p ap pase konsa. E rezilta a, se li w pral gade la a. Si w t ap kouri, fè yon ti poze. Si w te kanpe, si w jwenn yon chèz, ou ka fè yon apiye tande paske gen koze. Ou pral gade bagay. Men anvan sa, Jeff Kanaran ki li menm ap opere ou konnen nan zòn Kwadèboukè a, nan Kanaran, t ap eksplike nan Boukante Lapawòl Kòman l fè kòmanse nan afè bandi sa? Se bagay ki trè resan wi. Kiyès ki te ba l premye zam li? E kòman tranzisyon sa te fèt pou l rive nan nivo kote l ye a la a? Se pa ti sekrè non misye met nan lari la a. Bagay yo boulvèsan. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mwen se Kesnel Dolé. Se yon plezi pou m enfòme w. Sa k rive nan Petyonvil la la a pwouve aklè ke popilasyon an lè l fache l pa jwe, lè l kanpe sou brenzenng ni, anyen pa ka deranje l pou l reyalize objektif li. E lè popilasyon an di li vle rezoud sa, l ap rezoud li. Ki l ple ki l tonn, l ap rezoud li. E se egzakteman sa k rive la. Bandi yo epapiye nan tout lari. Sa k ap eseye kouri popilasyon an met lapat sou yo, hey! Dega. Lè w tande plis ke 30 nèg pèdi lavi yo, se pa yon ti bagay piti, se pa yon ti aksyon piti k fèt la. Men byen anvan n antre nan detay sa a,